Yo arete atis Wadson G, atis ayisyen an, nan peyi Bahamas. Aprè yon bèl toune ke l sot fè ann Ewop, espesyalman nan peyi Lafrans, e ke l t ap retounen ann Ayiti, li te fè tranzit pa peyi Bahamas. Atis Wadson G, jan n konnen l lan, se yon jèn atis ayisyen k ap evolye ant depatman Nò e depatman Nòdès, espesyalman nan vil Twou di Nò ki twouve l sou depatman Nòdès. Wadson G vrèman popilè ant Nò e Nòdès. Donk, kisa bagay la ye? Poukisa yo arete atis Wadson G? Kòman sa pase? Pou ki rezon e kòman atis la te ka evite sa? N ap di w zanmi, byenvini sou chanèl pa w la Canal Diaspora TV. Si w poko abòne ak chanèl sa, fè sa kounya. Peze ti klòch lan ki anba a nan videyo sa. W ap kapab tou abòne ak chanèl YouTube nou, w ap jwenn anpil bèl kontni sou Ayiti e de sijè vrèman enteresan ke nou debat sou chanèl sa. Se yon chanèl ki la pou edike w, enfòme w, pou kapab ouvri je w sou anpil bagay k ap pase ann Ayiti e nan kominote ayisyèn nan toupatou. Kite nou di w, Wadson G se yon jèn atis ayisyen ki twouve l, jan n te di w lan, ant depatman Nò e Nòdès paske li toujou ant Twou di Nò e vil Kap Ayisyen. Wadson G se yon jèn atis ki gen yon staff ki ap manage li e ke yo te planifye yon pwogram pou yo te al fè yon toune espesyalman nan peyi Lafrans nan dènye moman yo la. Ebyen, jodi madi 28 avril 2026 lan, pandan ke yo t ap tounen sot fè toune sa aprè plizyè jou deyò, ebyen, yo te arete atis la nan peyi Bahamas. Ki motif arestasyon sa? Ebyen, arestasyon sa li vini aprè ke yo te dekouvri ke atis lan t ap vwayaje ak yon fòt sòm lajan US sou li. Nou konnen l deja, gen de restriksyon ki genyen pou vwayajè k ap pase nan èpòt pou yo kapab deklare lajan ke yo gen sou yo lòske li depase 10,000 dola ameriken. Dè ke l rive 10,000 dola ameriken, ou sipoze fè deklarasyon an nan custom service yo. Sa nou rele ladwàn, paske y ap fè verifikasyon. Si yo twouve ke sòm sa a li depase 10,000 ou l rive 10,000, si w pa t deklare l, w ap gen ti pwoblèm. Ebyen, atis Wadson G ki te gentan fin pase sèvis sekirite e ke lè l pral anbake, yo te mande l pou l fon ti desann, pou yo fon double check pou li. Yo refè yon verifikasyon pou li e ke yo pral twouve ke atis lan te gen an posesyon li 18,000 dola US. Kisa k fè atis lan yo fè l pèdi vòl lan e ke yo arete li? Ebyen, selon prensip yo, dè ke w gen yon sòm ki rive 10,000 dola US fòk ou deklare li lè w ap vwayaje nan èpòt yo. Donk atis lan ou staff li, yo te inyore pati sa a. Kisa ki ka fè sa rive? Anben nou konnen l. Atis lan ki t al jwe nan peyi Lafrans, majorite fwa lè atis yo pral jwe pwogram, yo konn resevwa yon avans, epi lè y al jwe pwogram nan yo konn ba yo rès kòb la. Men anpil fwa tou atis yo nan pwogram ke yo jwe, yo toujou gen fanatik ki fè yo dè donasyon, yo konn gen fanatik k ap ba yo kòb nan pwogram nan, oudimwens swa pandan yo nan peyi a, nan otèl kote yo ye, nan Airbnb kote yo ye, gen de moun ki vizite yo k ap fè yo dè don. Donk, sa konn rive ke atis lan, li gen bon ti kòb sou li lè l ap vwayaje. Sitou yon atis tankou Wadson G, Wadson G ki se yon jèn ki rive sou anpil moun pa rapò a mizik ke li fè, ebyen, sa ka rive ke li resevwa anpil ti donasyon, anpil ti tip ki vin fè ke atis lan vin gen fòt sòm kach sa sou li. Men gen yon lòt reyalite tou, selon enfòmasyon yo tou. Lòt reyalite se ke nan peyi Bahamas, anpil Ayisyen k ap vwayaje toujou jwenn moun ki ap mande yo sèvis, bay sa lakay pou mwen. Paske nou konnen Bahamas, Ayisyen yo ap viv prèske menm jan avèk Repiblik Dominikèn, paske anpil Ayisyen ilegal. Donk sa vin fè ke anpil moun lè yo bezwen voye kòb lakay, yo konn chwazi yon moun k ap rantre, yo bay yon ti monnen kach, sitou moun nan si l ap fè konstriksyon, si l gen biznis an Ayiti. Donk yo konn voye yon ti monnen kach an Ayiti pou kapab regle zafè yo an Ayiti. Se pa premye fwa sa rive, gen lòt Ayisyen konn sibi menm sò a. Ebyen, gen 2 ipotèz nan ka Wadson G an. Gen yon ipotèz ki di Wadson G te gen kòb la, se kòb pèsonèl li. Gen yon lòt ki di tou, gen moun ki te mande l sèvis, ki di l, kenbe sa nan men w, lè w rive Okap, m ap fè yo pran l nan men w nan èpòt la, m ap fè tèl moun pran l. Pa bliye, atis la sòti nan zòn Twou di Nò, sa vle di, lè w di Twou di Nò, Karakòl, Limonad, Okap Ayisyen, Pòdepè, donk sa di ant Nò e Nòdès, e Nò, Nòdès, Nòdwès, se 3 depatman ki bay anpil Ayisyen k ap viv nan peyi Bahamas. Donk, li pa enposib pou ke atis lan ta twouve de moun ki ta mande li sèvis sa. Donk, kisa ki rezève a atis lan apre arestasyon sa? Ebyen, lòske prensip yo, lwa yo la, nou vyole lwa yo, ebyen, nòmalman nou sipoze pase devan lajistis. Atis Wadson G gen demen, mèkredi 28, 29 avril, pou li ale. Demen mèkredi ki ap 29 avril lan, atis Wadson G genyen pou li pase devan tribinal, kote ke pral gon jij ki pral tande l sou sa ke yo repwoche li. Kisa k ap pase aprè yo fin tande Wadson G? Nou pa konnen. Sa n ap di w, youn nan bagay ki ta sipoze fèt, Leta ayisyen reprezante nan peyi Bahamas pa anbasad Ayiti ki nan Bahamas. Donk, konsil ou dimwens anbasadè ki prezan an, yo ta sipoze fè dilijans pou yo delege yon konsil pou al enfòme de dosye an, piske se yon Ayisyen ki an difikilte an tè etranjè. Donk, yo ta sipoze depeche yon staf nan anbasad la ki pou al akonpanye atis la. Sitou se yon atis ayisyen ki fè anpil hit. Donk, li merite akonpanyeman sa. Nòmalman, anbasad yo, konsila yo la pou yo kapab reprezante ou dimwens akonpanye sitwayen peyi ke yo reprezante a, kote ke yo ye a. Nou swete ke anbasad la ap pote tout soutyen li ak atis Watson G. E, anpil lòt moun tou ki nan kominote ayisyèn nan nan peyi Bahamas, nou konnen gen anpil moun ki abitye òganize gran spektak lòt bò a pou atis yo. N ap mande a pwomotè ki twouve yo nan Bahamas, nou konnen gen anpil animatè, anpil pwomotè k ap viv nan peyi Bahamas, ebyen n ap mande yo pote soutyen yo ak atis Watson G. Paske se yon jèn ki gen anpil talan, ki gen anpil avni nan mizik ke l ap fè la yo. Donk nou ta swete ke yo ba li tout akonpanyeman ki posib pou evite ke sitiyasyon li vin anpire. E kisa n ap pote kòm konsèy avèk ou menm ki ap vwayaje, sitou ou menm biznisman ki ap vwayaje, ki konn gen fòt sòm sou ou? N ap mande w, toujou pran le swen pou deklare a Custom Service, deklare a ladwàn lajan ke w gen sou ou lòske l depase ou dimwens li rive 10,000 dola ameriken. Li pa valab sèlman pou ayewopò, li valab pou moun k ap travèse fwontyè terès ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. Paske, selon dènyè nòt ki te sòti, yo te di machann k ap travèse antre Dajabón oubyen Elias Piñas ou dimwens Pedernales, yo sipoze deklare kòb yo gen sou yo si toutfwa ke ajan ladwàn ou imigrasyon ou lame dominikèn ta kenbe yo e ke yo jwenn yo an posesyon de yon fòt sòm lajan, si yo pa t deklare l, li ap gen gwo difikilte e le pli souvan yo pèdi lajan sa a. Donk, jan pwovèb kreyòl la di, regle, regle jis pa gate zanmi. Donk, prensip yo la a, dè ke yo etabli, nou sipoze respekte yo si nou pa vle tonbe anba sanksyon ki genyen pou moun ki pa respekte prensip ki etabli yo. Nou konnen Watson G se yon jèn ki manke eksperyans. Nou espere ke staff li ap ba li tout akonpanyeman, pran avoka e sitou kontakte anbasad Ayiti ki nan peyi Bahamas pou sa ka fini byen pou atis lan. Nou menm ki an Ayiti, nou pa ka tann pou atis la retounen lakay li, pou atis la vin temwanye tout bèl eksperyans ke li sot fè kote ke li vwayaje pou la premyè fwa, l al pèfòme an tè etranjè. Donk se te yon bèl eksplwa pou atis lan, anpil moun te kontan pou li, paske premye fwa l te gen pou l al jwe an, sa te pase mal, li pa t jwenn viza. Donk la, atis lan li an posesyon de yon viza travay pou peyi Lafrans, donk avèk viza sa l te ale travay sou pwofesyon li, ki se chante. Donk nou konnen se chante l konn chante, donk se sa ki pwofesyon li. Yo rekonèt sa. Donk li gen yon viza travay pou l t al chante an Frans, l al pèfòme, ebyen yo peye li. Donk li t ap rantre nan peyi l. Malerezman, li pa t deklare montan lajan ki te sou li yo, ebyen nan peyi Bahamas, lè l ta pral rantre an Ayiti, yo te oblije mete lapat sou li, poze lapat sou li, pou poze l kesyon, kote l jwenn lajan sa a e kisa l pral fè ak lajan sa a tou, kote l prale an. Nou konnen deja tout sanksyon ki gen o nivo entènasyonal kont Ayiti e anpil lòt peyi nan kesyon transfè lajan. Donk anpil moun konn pa ka voye lajan an Ayiti e atis la petèt li pa t ap ka transfere kòb sa a sou kont li an Ayiti dirèkteman, li te oblije rantre avèk li kach. Donk, nan kad sousi pou anpeche blanchiman lajan fèt, nan kad sousi pou anpeche ke lajan itilize mal pou fè de bagay mal nan mond lan, ebyen, genyen de gwoup finansye, genyen de sèvis ki nan kesyon lajan e nan kesyon finans entènasyonal, ebyen yo mete anpil kontwòl, yo pran anpil, anpil mezi pou kontwole kòman lajan ap sikile nan mond lan. E sitou, lajan ameriken, sa nou rele dola US la. Donk, chak grenn dola US gen kontwòl sou li. Anpil, anpil nan nou k ap swiv atis Watson G ki konnen ki kote l sòti pou l rive la e ki konnen tout efò ke l fè e tout pasyans ak sakrifis sa te mande pou li te resi ale nan peyi Lafrans. Nou swete ke tout bagay ap fini byen pou atis la. Kanta nou menm, n ap tann evolisyon sitiyasyon an, n ap pote enfòmasyon pou ou, pou nou kapab di w kijan sa ye demen, aprè ke jij fin tande atis Watson G nan peyi Bahamas. N ap mande w ankò yon fwa, sonje abòne nan ti klòch notifikasyon ou wè a, abòne pou kapab tonbe sou tout videyo ke nou genyen. Ou konnen nou kreye kontni sou kesyon touris, agrikilti e de sijè sosyete ki vrèman enteresan sou chanèl sa. Nou la pou nou kapab fè w dekouvri Ayiti atravè de trè bòn enfòmasyon e anpil fòmasyon ke nou ofri sou chanèl sa. Nou se Kanal Dyaspora TV. N ap mande w pa ezite kontakte nou si toutfwa ke w vle kolaborasyon oudimwens pote sijesyon pou nou kapab avanse ak platfòm sa. Mèsi anpil tout moun. Tchaw! Randevou pou pwochen videyo.